pa ko ban mwen non, manmi Mona, fò n tcheke. M ba w kòb lan, m tèlman ba ou l. Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, jan nou ka remake a la, Manmi Mona te gen pou vin benyen lakay mwen. Nan LVL, mwen pral planifye yon prank pou li, ou konnen. Li pa ka vin lakay mwen pou m pa fè yon prank sou li. Bon, m poko konn ki prank m pral fè sou li, timoun. Mete nou prè. E fòk Manmi Mona pran nan prank la. Ok, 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 ann al swiv ansanm avèk mwen. Manmi Mona, ou fini wi. Tèt lan bèl. Ou m pa konn kòman m remèsye w pou tèt sa la wi. Tèt la depase bèl, kite bèl dèyè. Chak moun ki pou, chak moun ki pral wè tèt lan la, m ap voye yo nan LVL. Nan LVL m ap voye yo pou yo vin pran menm look avèk Manmi Mona. Pa vre? Ebyen dakò. Humm Mil mèsi kilè m al jwenn pitit mwen. Dakò manmi Mona. Dakò. Natou, m ale wi cheri. Pa gen pwoblèm non. Humm bagay sa pap ka vire nan prale son. Sis. M ale. Dakò tande atis. Ebyen dakò atis mwen. Dakò cheri. Manmi Mona ale m pral rele pou m te mande kòb. Manmi Mona! Wi? Vin ba dlo silvouplè. M bliye yon bagay? Kòb la ou ban mwen an, m pa wè kote m mete l non. Oh, m ba w kòb la wi. M pa ko ban mwen non manmi Mona, fò n tcheke. M ba w kòb lan, m tèlman ba ou l, m vire w al depoze l. Men ni, men ni, wè m pa menm gen kòb nan pòch mwen, 25 dola manmi Mona. Non, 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 non. M pa gen kòb nan ba m ankò. M ba w kòb la. Men mwen gon 50 goud k ap tonbe. Sa yo se kòb m al te mete sa yo pa kòb. Gade byen manmi. Non, ou pa ban mwen non manmi Mona. Bon cheri men kòman pou m pa ba ou l sa m fè sa m pa Gade ankò manmi Mona, gade, gade, regade valiz la manmi Mona, ou pa pran kòb la. Non, non, mwen di w, a ma chère, ou pa kwè nan sa m di an. Wè sa se telefòn mwen, sa se alonj bay ki ladann, m pa gen kòb ladann ankò. Gade, wi gade nan tout kote, men gen. Ebyen m pran, ah non, li sa fè sa pa jwe bay serye. Non, e pa kesyon pa jwe bay serye manmi Mona, m pa wè kòb lan, bon ou di w ban mwen, m pa wè, m pa wè kote ke te. Bon, imajine w, bon menm si w pa ta wè kòb lan, mwen ba ou l, ou konte l pou kantite moun ki la epi. Non, ou konnen m te nan tèt ou a manmi Mona, m panse pandan m ba w kòb la ou tou. Bon kote m, ebyen kote m fouye l, Natou, m ba l kòb lan, fè l di m pa ba li. Non, li pa nan bwat la pou m fouye tout bagay. Oh, non bay mwen manmi Mona pou gade kòman fè, gade, gade kote w mete manmi Mona. Oh, ah non, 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 li sa, ou pa se Katie sa fè sa. Non, se pa kesyon, e pa derespekte m ap derespekte w non manmi Mona, ou di w ban m kòb la. Mwen ba ou l, just gade kote w mete l, ok? Just gade kote w mete l. Ou wè, mwen vin nan studio a m vin fè w plezi, pa fè l konsa. Non manmi Mona, e pa derespekte m ap derespekte w, ou pa ban m siye pou ou manmi Mona. Ou pa ban m kòb la, ou pa ban mwen l vre non manmi Mona. Non m ba w kòb la, non, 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 li pa fè m sa. M pa timoun piti alò. Bon kote kòb la ba ou pran l, w al depoze l la, ou retounen ou di m pa ba ou l. Fò pa fè m pa fè m sa. E dayè chaje moun la, gade kantite moun ki la. E ki fè m di w regade byen nan valiz la manmi Mona. Ou pa ka Men, men valiz, men valiz la, fouye l. Fouye l. Fouye valiz la, sa vle di wè m gentan pa gen konfyans nan studio sa, wè m pa gen dwa janm mete pye m la ankò. Pa di sa manmi Mona, e pa sa non. Non, bon m ba ou l. Pou m te vin peye 100 kòb? Men li pa ladan. Ebyen kote, ki kote m fouye bon, on ti bout bagay ki sou mwen m pa, bon, kote, ou wè m kote m mete kòb? Bon, sa, soutyen m? Ah non ma chère, pa fè sa. Kòb la pa ladan non manmi Mona. Non sa se derespektan li ye, mwen ba w on kòb ou fin peye m ba w kòb la ou deplase w al depoze l. M ale ou rele m ou di m ou pa wè kòb. Sa sa vle di? Sa vle di m vin sou fwod la, mwen di m ba ou l ke m pa ba ou l, se sa w vle di? Manmi Mona, ale ale tande, kòb pa nan men w. Non men, non, m pa gen pòch, non, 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 enben tout sa w wè, w ap di m kòb pa nan men m, kon fini w ap fouye m. Sa vle di sa m ye la, m vin tankou s on vòlè. Sa vle, enben, ok, m pa gen pwoblèm ansanm avèk nou, non, m pa vin nan studio nou ankò. Manmi Mona, se yon prank! Non, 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 m pa nan prank avèk nou. Manmi Mona! Pa fè m sa, m pa nan prank avèk nou. Manmi Mona, se yon prank! Voye telefòn nan tounen. Manmi Mona, manmi Mona, ou pa wè se yon prank, se yon prank. Non, m pa nan bagay sa. Wè, depi lè m te fin fè dènye prank a Odiana, m pa t vle fè prank. Non, sa se, oh. Tout moun sa yo nan studio nan ap akize atis, pa fè sa. Oh, non, non, non. Manmi Mona, vin di team nan, team Liz, team Liz. Konsa menm. Manmi Mona. Non, fè m fache. Ou wè m fin kontan pou tèt mwen epi ou fè m fache ankò. Ou pa bezwen fache, manmi Mona, cheri. Gade fan mwen yo, m konnen nou kapab wè li. Yo akize m de vòl. M konnen n ap jwenn ansanm avè m. De tout fason, Ou ta mande m prank lan, m t ap fè l avè w, men w pa ta sipoze akize m. Non, prank pa planifye, Manmi Mona. Eskize mwen Manmi Mona, se yon prank tande. Ou gentan dekonsantre m konplètman, fò pa fè sa. Mezanmi, fan Manmi Mona yo, m konnen nou, mezanmi pa vin lapide m non. Sa se Team Liz. Bon, li te bezwen fè yon ti prank avè m, bon m ba ou l wi. Sa se Team Liz. One love, I love you guys.